Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, depandamman de kilè w ap tande bèl show sa. Ebyen, se avèk anpil plezi nou antre lakay ou. Nou panse ke ou pran ti chèz ou la, si w pa gen chèz, pran yon wòch, ebyen nou pral chita sou bout galeri a, nou pral chita nan kwizin nan, epi nou pral pale de gwo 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 koze nan chemen lavi. Chemen lavi se yon emisyon k antre lakay ou pou nou diskite sou lavi a, pou nou pale de desizyon de lavi. Ebyen jodi a nou pral pale de yon gwo manman bout tonton topik. Ebyen sijè nou pou jodi a se kòman ou kab jere lensètitid. Kòman jere lensètitid. You know how to manage the uncertainty. Kòman ou ka jere sa? Kisa w ka chanje nan lavi? Kisa w pa ka chanje? Ebyen nou pral reflechi ansanm wi la. Byenveni, bonjou. Ebyen, ann rasanble non, ann rasanble pou n al pale, ann rasanble pou n al koze, e wi, pou n al pale la, wi. Ba, ba, ba. A, ba, de, be, ta, ba, be. Ebyen, bonjou ankò yon fwa, madam e mesye. Se avèk anpil plezi nou rantre lakay ou, jisteman pou n al pale de gwo koze de lavi. Tout moun k ap respire, ou gen lavi nan ou, ebyen, kesyon de lavi dwe enterese w. Si kesyon de lavi pa enterese w, ebyen, ou mouri deja. Ou mouri, e paske moun ki renmen lavi, moun ki vle konprann lavi, moun ki konnen, ki bezwen konn kijan pou yo batay ak lavi, ebyen, depi yo di lavi, yo prè pou yo chita, pou yo fè yon ti tande. Ebyen, nou di tout moun mèsi ki ba nou feedback, tout nouvo abòne nou yo ki antre nan grand fanmi Chemen Lavi a, mèsi anpil. E nou espere ke n ap kontinye fè wout ansanm. E wout la long anpil, n ap mache anpil, men nou konnen n ap rive kanmenm. Epi n ape pote de bon bagay pou ou, pou pèmèt ke nou pa santi fatig wout la. Anpil moun di pa konn kijan pou yo abòne, mezanmi, nou toujou fè sa pou nou montre w kòman pou abòne, w ap wè souscribe oubyen subscribe, oubyen abòne, peze sou li, klike ti klòch notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, epi konsa, nenpòt videyo nou poste, w ap jwenn li. Men tou, tande, tande, tande. E si w wè ou abòne, ou pa jwenn notifikasyon, dezabòne epi reyabòne ankò. Pa bliye peze bouton like la, w ap pèmèt ke YouTube li voye videyo bay plizyè moun, pou pèmèt ke nou motive ansanm. Epi sitou ban m yon ti nòt. Ban m yon ti nòt pou di kòman w resevwa m, ki sijè ou ta renmen nou trete pou ou. Epi n ap kontan, n ap kontan pou nou kapab kontinye a faire le travail ensemble. E paske se yon kontinite n ap fè, se yon vi n ap konstwi. Men tout moun dwe met men pou nou konstwi vi a, sitou voye videyo a ba yon zanmi, yon frè, yon vwazen, di l, a gon chemen lavi la papa, gwo koze, an nou antre nan chemen lavi a. Mezanmi, mèsi anpil pou tout moun ki abòne e ki fè chanèl sa chanèl pa yo. Kòman jere lensètitid? Kòman nou ka jere sa mezanmi? Gwo koze wi. 3 wout parèt devan m, m pa konn ki wout pou m fè. Je suis incertain. Quelle est la bonne direction, hein? Pa, pa. Ebyen, mezanmi, kòman nou ka jere lensètitid? Pa gen moun nan lavi ki pa fè fas avèk ce qu'on appelle l'incertitude. Anpil moun, I don't know what to do. I don't know, I don't know. Kèlkeswa moun nan, li rive nan yon sitiyasyon kote ke li di, m pa konn kisa pou m fè. Yo rele sa ensètitid. E li gen plizyè opsyon, men li pa konn ki youn nan opsyon yo pou l chwazi. A, e pa tout lè fwa ke se negatif non. Gen de fwa se pozitif, men sa kreye kanmenm de lensètitid. Qu'est-ce qui va arriver demain? An nou pran pa egzanp, e yon moun ki jwenn yon djòb, y ap peye l yon pakèt kòb nan djòb la, epi an menm tan, li gen fanmi li, li pa ta renmen kite. Paske yo ban m yon djòb Kanada la, y ap peye m 70 dola lè, a mwen gen lavi la. Men, e pitit mwen, madanm mwen ki deja Ozetazini, pou m kite yo al travay Kanada, epi tanzantan m ap rantre sòti. La m gon ensètitid, ki sa k ap pi bon pou mwen, Senyè? Pran lajan oubyen fanmi an? We don't know what to do. Sa s on plus plus. De bagay pozitif ki parèt devan w, epi we don't know what to choose. Men ensètitid la tou ka kreye pa de bagay negatif tou wi. Wi, paske mwen se nèg ki rayi dantis epi m gon mal dan. Tout sa m fè, dan di l p ap pase. Dezòmè, fò m al wè doktè a kanmenm. De bagay negatif. Waw, sa pou m fè? I don't know. Sa kreye strès. Men lavi menm an jeneral, li kreye yon pakèt ensètitid. La vie est faite d'incertitudes. Se poutèt sa ou menm ki nan lavi, fò w prepare w pou konnen ke demen k ap rive, yon jou k ap rive, ou pral fè fas a ce qu'on appelle l'incertitude. Ensètitid fè lavi pati tout moun. Kit ou nan travay, ou ka gen ensètitid de travay, èske y ap kenbe m? Si lavi a ta vin vire la epi yo pa ta bezwen tout moun sa pou travay la, èske y ap voye m ale, sa m pral fè? Nou gen ensètitid nan relasyon nou ak moun. M pè pou madanm nan pa kite m, pou mari a pa kite m. Kisa lavni timoun yo ap vin demen? Sa se de l'incertitude. Nous avons de l'incertitude au niveau de la santé. Ah, ou sonje lè covid, anpil moun te gen ensètitid. Èske m ap pran covid la, èske m ap mouri? Si m pran l tou, sa k pral rive? Pa gen medikaman, pa gen vaksen. Si tout lè fon gè ta deklare la, on massive war, tout gran peyi antre nan goumen, kisa, kisa, kisa lavi m ap devni? Yo rele sa ensètitid. Gen anpil jenn gason, jenn fanm ki gen ensètitid sou lavi yo, lavni an jeneral, kisa sa ap devni? Èske n la avè m? Gen moun k ap di, mezanmi, mwen jèn, gade laj mwen genyen, m pa ko marye, m pa ko anfante. Kisa lavi m ap devni? A, nou pral pale de 7 gwo bagay ke w dwe konnen nan ensètitid la. Seven things you need to know about uncertainty. Emisyon pa w la k antre lakay ou la, le chemin de la vie, hein. 7 bagay m dwe konnen la, hein, de l'incertitude. Nou pral pale tou de ki bagay ou ka kontwole e ki sa ou pa ka kontwole tou, hein. Eben, reste branche. Pa bliye voye emisyon bay yon zanmi w, peze bouton like la epi abòne ak chanèl la. Nou pral pale wi la. Ebyen, pran kaye w la, nou pral pale. Nou pral pale. Anpil gwo koze. Yes. Ebyen, donk, nou kwè nou tout nou rasanble, nou pral chita pou nou koze ansanm, nou pral chita pou nou pale de kòman nou ka jere lensètitid. E nou te di w sa, ke lensètitid fè pati de lavi, nan travay, nan relasyon ak moun, nan lasante, nan lavni, e anpil lòt ankò ke nou pa bezwen pale. Men, an nou pran kòman ou ka fè fas avèk lensètitid. 7 bagay. Premyèman, ou dwe aksepte ke lensètitid fè pati de lavi. Sonje depi w aksepte, ebyen kounye a gon pwoblèm ki deja rezoud a 50 pousan. Se pou w aprann ke e pa tout bagay ki depann de ou. Ou p ap ka gen kapasite pou kontwole tout bagay. Gen bagay y ap rive kanmenm, gen bagay lòm nan pa gen kontwòl yo. Ou pa gen kontwòl lapli k pral tonbe, ou pa gen kontwòl solèy la, ou pa gen kontwòl lalin nan. Se mèt li ki ka fè l leve lè l vle. Ebyen, si w bezwen solèy la leve pou w seche mayi w, fò w konnen tou li ka leve, li gen dwa pa leve. Fò w konnen tou, si tout lè fwa ke solèy la fè konbyen tan l pa leve, enben ou ka pèdi mayi a. Ou aksepte ke li fè pati de lavi. A, nou pati la wi. Nou pati. Dezyèm bagay ou bezwen pou w jere lensètitid, se kenbe espwa w avèk lafwa w. Paske men sa granmoun yo di, yo di, lespwa fè viv. A mesye, jan m wè jaden an sèch la mesye, m gen lespwa gon ti lapli k ap tonbe kanmenm. Menm lè m pa wè l lendi, m ap wè l madi. Enben, men kijan wi pou konbat ensètitid la wi la, il faut avoir de l'espoir et de la foi. You need to have faith and hope. Alright? Enben, tout pwoblèm ke ou gentan gen nan tèt ou ki rezoud a mwatye, enben, ou nan mwatye wout tou wi, pou jwenn yon solisyon. Premyèman, aksepte l fè pati de lavi w. Dezyèmman, kenbe lespwa ak lafwa. Twazyèm bagay ou bezwen fè pou jere li, konsantre pito sou sa ou ka kontwole ke sa ou pa ka kontwole. Ann pran kèk bagay ou ka kontwole, ou ka kontwole edikasyon w, ou ka kontwole biznis ou, ou ka kontwole aksyon, reyaksyon ou pral fè nan lavi. Ou ka kontwole sa yo. Men, gen bagay ki pa depann de ou, ou pa menm konn sa k pral pase. Epi w ap wè, le problème est à moitié résolu. Enben, blan ta di m half solved. Katriyèm bagay ou dwe fè, se pataje lèzenkyetid avèk lòt moun. Pale a moun, pa konsantre pou kont ou, kenbe bagay la pou kont ou, ap tiye w, ap kofre w, epi ou pa pale ak moun. Fò w pale ak moun ki ka, alò, se pa tout moun non, moun ki gen nivo, moun ki ka tande w, moun ki ka konprann ou. Pa mete tout bagay sou tèt ou kòm yon gwo chaj, epi ou pa ka rezoud li, hein. Ah, m ap wè si w ap gen kè pou pase sou emisyon sa la, sou gwo show sa la pou pa abòne. M ap wè si w ap gen kè. Paske gwo bagay n ap di w la, bagay k ap itil ou pou lavi. Il faut partager les inquiétudes. Gen pastè, genyen de psikològ, gen de pwofesè, gen de moun ki nan fanmi w, moun ki gen moral, moun ki gen anpil sajès, ou ka chita pale avèk yo. Kite m ba w yon egzanp. M sonje gen yon mesye ki te yon matant mwen. Men sa l te di m. Li di konsa, pa janm chèche gen pwoblèm ak moun ke w ap wè tout tan. Tankou manman w, papa w, sè w, frè w, bòs travay ou, pastè w, pwofesè w. W a chache gen pwoblèm ak pwofesè a, lendi lekòl, madi lekòl, mèkredi lekòl, jedi lekòl, vandredi lekòl, monchè, ou nan pwoblèm paske chak jou sa yo, moun ou pa vle wè a, l ap ret devan w. Bagay sa, yon bagay misye di m depi 30 an. Men l ret nan zo bwa tèt mwen la wi. Li ret nan zo bwa tèt mwen. Ebyen pawòl la te saj anpil. Gen yon lòt ankò ki te di, lè w fè yon pitit nan yon fanmi, se yon bagay ki pa ka efase. Se degaje w, kèlkeswa kondisyon fanmi an deal avèk li. Mesye, ah, nèg yo gen pawòl nan bouch yo wi. Enben, pale ak yon moun ki ka ba w bon konsèy. Yes. Enben, ann pati pou senkyèm nan la, ann pati pou senkyèm nan la. Senkyèm bagay ou dwe fè pou jere lensètitid. Pran aksyon yo ti kras pa ti kras. Sa enpòtan m fè yon ti chita. Gen moun ki ta renmen pou akonpli yon pwojè yon sèl kou. Pwojè yo, yo dwe fèt step by step. Ti kras pa ti kras. E sa k fè lè w gen etap yo, ou dwe mete yo, gen bagay ou ka fè a court terme, gen bagay ou ka fè a moyen terme, gen bagay ou ka fè a long terme. Ann di yon bagay ou ka akonpli, yon pwojè ou ka akonpli nan 1 mwa, an di bagay a court terme. Yon pwojè k ap pran 2, 3 zan, enben se yon moyen terme. Yon pwojè k ap pran 10 zan pou l akonpli, se yon pwojè a long terme. Donk nou devon, nou devon prendre les choses étape par étape olye ke pou al pran balon sèl kou pou tonbe. Gen bagay ki pa nan laj ou. Je m'explique, je m'explique. Kite m pran yon senaryo. Mwen bezwen achte yon kay. Men achte yon kay, se pa du jour au lendemain. Fò m travay pou m sanble lajan, m achte kay la. M ap pale de Ayiti. Oubyen ann pran etap yo, m sanble kòb, m achte tèren an. Mwen sanble kòb, mwen fè sòl la. Mwen sanble kòb, m monte kay la. Mwen sanble kòb, m met dal. A, ou wè se yon pwojè a lon tèm. M sanble, m sanble jiskaske ke m randwi, apreza, met pòt, fenèt, epi, m bon m antre wi, menm lè kay la pa ko fin fini nèt, jan m ta bezwen l nan. Men pou isit Ozetazini, fò gen anpil lajan pou achte yon kay, ou pa achte yon kay pou nenpòt 500 000 dola, you need to have money. You need to save a lot of money to buy it. Men sa w dwe fè, ou dwe ale etap pa etap. Piske m p ap gen kòb la pou m achte l, se yon bank mwen pral mande prete, ebyen fò m prepare pou bank lan. Kisa m bezwen m prepare pou bank lan? Premyèman, fò m gen yon bon kredi. Ebyen, m travay kredi a. Ann di pa egzanp, m pa gen kredi 4, sa vle di kredi 4 la se li k pou fè m achte, m peye, pou yo ka wè m gen kay m a fème, m toujou peye a lè, m peye bil telefòn mwen a lè, m peye bil kouran, dlo a lè, tout sa yo, fò m voye yo sou non m. Paske si yo sou non lòt moun, ou peye l pou lòt moun nan, li pa sou non w pitit mwen. Hein? Lè bil la sou non m, gen de fwa w ka di, matant, ban m bil la, ban m bil kouran sou non m non. Li pa konn sa w ap regle. Ebyen ou menm, ou al mete bagay sou non m, bagay pou moun, m al peye pou moun. Ebyen, si w twò entèlijan, keep going! Men, moun ki pa entèlijan an, moun ki gen lespri, ki pa montre l entèlijan an, li konn sa pou l fè. Ebyen, bil sa sou non w, w ap peye a lè, a lè, a lè, a lè. Ebyen, w ap konstwi kredi w. Si tout lè fwa ke w pa gen kredi, men sa w fè. Al labank, di ke m ta renmen ouvri yon kredi kat ak pwòp lajan m. W ap bay 300 dola, y ap ba w kredi kat 300 dola. Achte, peye. La fwa dènyè m te di ke, men konbyen kòb yon moun dwe depanse sou kredi kat, m ta renmen konnen, yon moun k ap tande live, e k ap tande show a, m pa live e poste m poste videyo a, moun k ap tande videyo a, ban m konbyen pousan ou dwe depanse nan yon kredi kat. Ok, epi nan lòt videyo yo, m ap ba w kredi pou sa. Ebyen, ou dwe peye kredi kat ou a lè, men sonje se kòb ou ankò wi, 300 dola w bay pou yo ka ba w kredi a. Lòt kote kounye a, non tout kote y ap ripòte w nan credit bureau, epi kounye a gen 3 kredi biwo, y ap rapòte yo, kòman w peye byen, lòt kote y ap voye ofri w kredi kat a plis lajan. Gen k ap ofri w 700, gen k ap ofri w 1000, gen k ap ofri w 500. Men kijan kredi w kòmanse konstwi. E w pa tande emisyon an fè, gade w, ou ka pèdi yon jès. N ap bay bon enfòmasyon la, monchè. Ou pa fè chemen lavi a, chemen pa w, enben, I'm sorry for ya. I'm sorry for ya. Yes. Dezyèm bagay, tout sa, e pa bagay k ap fèt 2 jou, m ap prepare, pa vre? Kounye a lè m fin prepare kredi m, kounye a m ap travay pou mwen sanble ti kòb mwen, paske gen yon afè yo rele closing cost. Gen yon afè de down payment. Ti down payment lan ka mande w 3 pousan, gen k mande w 6 pousan. Ou konprann? Depandamman de kredi ou, depandamman de bank lan tou. Ebyen m kòmanse sanble ti kòb mwen. Si m bezwen yon kay pa egzanp, 500 000 dola, kite m gade 6 pousan de 500 000 dola. Come on now. E matematik la pa sou mwen menm. 500 000 dola miltipliye pa 6 pousan. M bay 30 000 dola deposit. 30 000 dola. Men, si m ap achte yon kay, pa egzanp, 300 000 dola, pa, si kote a ta mande m 3 pousan, m ap bay 9 000 dola pou 3 pousan. Men si e 6 pousan, m ap bezwen ozanviwon 18 000 dola, hein. Ban m wè. 300 000 dola, bèl kay, mesye. Bèl kay. Bèl kay, wi, la. Enben, 18 000 dola an granmoun. 18 000 dola down deposit plus closing cost. Enben, ou nan 20, 25 000 dola an granmoun la. You need 25,000 dollars down. Enben, m antre nan sòl. Epi kòb sòl la, se li ki pral ban m down deposit la avèk tout closing cost la. Oh yeah! Oh yeah! Yeah! Enben, sa pa pare yon jou. Sa pa yon jou pou al prepare. E bagay k ap bezwen ti tan, e pa vre? Epi lòt bagay ou ka fè ankò, ou ka mande moun k ap vann ou kay la, the seller, pou li peye closing cost la pou ou. Epi ou rete yon 7000 dola sou kòb ou t ap bezwen an. Ou konprann? E sa e dezyèm bagay ou bezwen. Dezyèm bagay. M te pale w de kredi w. M pale w de down deposit ou dwe genyen pou bank la ka finanse w. Epi twazyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen gen yon djòb konsistan. Pa kite djòb, pran djòb, kite djòb, pran djòb, non. Lefètke w bezwen achte kay ou, ou dwe fè 2 zan nan djòb la. Depi w ka montre w fè 2 zan nan djòb la, epi yo wè yon pattern kote ou peye ti afè w on time, yo wè pattern kote ke ou pa nan kite djòb bagay sa yo, ebyen y ap ba w kredi a pou w achte kay la. Ebyen wè, m bay bon bagay la, m ba nou bon bagay la, pitit mwen, pou nou kapab e konnen kijan pou nou prepare bagay yo. Tanzantan la, m ap ba w kèk ti bèt la, pou ke sa w pa t konnen, petèt sa w te konnen deja, pou nou ranfòse yo, paske ou konnen chemen lavi a, l ap montre w chemen pou pran lavi a, pou bagay yo mache pli vit. Gen bagay ki fèt a kou tèm, genyen se a mwayen tèm, genyen se a lon tèm. Lon tèm nan se yon pwojè 5 a 10 an. Mwayen tèm nan se yon pwojè 2 zan. Men kou tèm nan se yon pwojè la 1 mwa, 1 an. Ou konprann? E donk 6 mwa yo tou. Ou konprann? Lè m di 1 mwa, 6 mwa ladann. Enben konsa wi, pou w prepare, pou w pa kite strès touye w, paske pa tout bagay w ap ka fè an 1 jou. Ah, m panse si moun k ap koute chemen lavi a wè n ap bay bon bagay la, make bon bagay. Bon bagay. Good job. Konprann? Ebyen, pou m jere ensètitid, gon lòt bagay m ka fè. Mezanmi, m pral sot nan lari a la, m pa konnen èske m pral frape yon machin. Si tout lè fwa ke m ap kondwi machin nan, m pral frape yon machin, machin frape a mèt li pral di pou m ranje machin li ba li. Men m p ap gen kòb pou m ranje l. Sa se yon ensètitid. Ann di pa egzanp, mezanmi si m malad pou m al lopital, kote m pral gen kòb pou m peye medikaman, pou m peye doktè, pou m peye nès, pou m peye lab, en, laboratwa, kote m pral jwenn lajan sa, Senyè papa m nan? Sa se de l'incertitude. Ce que l'on fait, ebyen, mwen fè on moun asire risk la pou mwen. Depi w a risk, ou kapab fè on moun asire risk lan, sa rele asirans. Ebyen, m achte yon policy asirans pou kapab, ale moun ap ekri m la, monchè, come on now. Ebyen, mwen fè yon moun pran risk la pou mwen, epi m peye l. Lè gon pwoblèm rive, ebyen, degaje w, papa. Ebyen, m pa konn kilè m ap fè yon aksidan, m pa konn kilè m ap malad, m pa konn kilè kay la tou ap tonbe. Pou an Ayiti, pa gen bagay sa yo, zafè siklòn kraze kay pa fasil. Men Etazini, papa, depi w achte yon kay, fò w make sure w met asirans wi, paske siklòn gen dwa frape sa atè la. E mwen pral bezwen lajan pou rekonstwi. Kote w pral jwenn kòb sa, papa? Kote w pral jwenn 200 000 dola pou al rekonstwi kay? Ebyen, pa kont, asirans. Parada. Ebyen, pou jere lensètitid, on dwa peye on polisi dasirans, hein. E bon, gon mesye ki rele lanmò tou, wi. Ou pa konn kilè lanmò ap vini, e lanmò koute chè. E mòg la ap mande yon bon ti bagay, papa. Epi simetyè la tou ap mande yon ti kichòy. Enben, pou sa, nou peye yon polisi dasirans. Asirans. Yes. Enben, si w pa abòne avèk chanèl la, I don't know what you waiting for. What you waiting for? Si tout lè fwa ke ou pa gen nesesite pou abòne avèk chanèl sa, enben, I don't know, I don't know. Paske m konnen bon bagay ou ye, ou menm k ap gade emisyon la, e an bann bon bagay k ap gade emisyon, an bann bon bagay k ap gade show a, enben, abòne, fè chanèl la, yon chanèl ki fèk kòmanse, nou a 35 subscribers, enben, m vle pase nan 100 la an granmoun, e pa vre? 100. Si w pa konn kijan pou abòne, fè yon moun abòne pou ou, hein. Fè yon moun moutre w, e pa vre? Ah. Ebyen, setyèm bagay, kòman pou jere ensètitid, se devlope yon atitid k ap kenbe w, pa bagay k ap dekouraje w. Ah, mezanmi, m dekouraje, mezanmi, lavi sa, lavi sa, lavi sa. M tou deklare w sa w mèt ap plenyen tout lajounen, anyen p ap regle. Anyen. Donk nou salye tous nos amis sur la radio Famille Adoration. Nou salye tout zanmi sou Facebook, YouTube. E tout zanmi ki nan K-Studio, ki nan Mòka. Nou salye nou, nou salye tout manm Église de Dieu de l'Adoration nèt. Ke se swa w ap koute nan K-Studio, nan Ti Rivyè Latibonit, nan Pòt Charlot. nou salye ou e ke ann kreye fanmi an. Ebyen, nou dwe devlope yon atitid ki pou kenbe nou. Tankou meditasyon, lapriyè, egzèsis. Depi w wè tèt la vle eklate, al fè yon ti mache, respire, fè ti jogging. Epi ap pèmèt ke nou manyen relache kèk pressure, kèk pressure. Epi ou va wè ke lavi a, li bon souf. E sa n ap chèche. Se chemen lavi a n ap chèche. Anpil fwa, anpil fwa nou twotine, nou twote, nou pa ka jwenn wout la. Men, si nou chache lavi ansanm, m pataje eksperyans mwen, ou pataje eksperyans ou avèk mwen, epi n ap rive. Ebyen, ann ale non. Kisa ou ka kontwole e kisa ou pa ka kontwole? Se sa nou pral pale la a wi. Eben zanmi, men sa w pa ka kontwole ti gason m, men sa w pa ka kontwole pitit fi m, ou pa ka kontwole tan an. Ah, ou pa konn kilè lapli ap tonbe, ou pa konn kilè solèy la ap leve, ou gen dwa konn solèy la ap leve maten an, li pa leve. Sa pa sou kont ou tande. You cannot control it. Ou pa ka kontwole opinyon lòt moun. Pou ou gentan di nan tèt li men sa l pral di. Ou ka fè pwojeksyon epi ou desi. Sa w panse l pral di a pa sa l di. Ou pa ka kontwole aksyon moun tou. Ou gen dwa panse l pral reyaji byen epi l reyaji mal. Wou, papa. Eben ti cheri, ou pa ka kontwole lavi pase tande. It's already done. Lorsque la pierre est lancée, on ne peut pas la rattraper. Ou wè erè w fè l fèt nèt. Padone tèt ou epi move on. Gade, ou pa ka kontwole chwa ou te fè dans le passé. A mwen menm si lavi m t ap kòmanse ankò, e pa de vye chwa m te fè m t ap korije, men yo fèt deja papa. Ou pa ka korije yo non papa, yo fèt nèt. Ebyen, ou pa ka kontwole emosyon w. Ou mèt fè efò wi, gen de fwa ou pete yon gwo kout rèl. Ou pa ka kontwole sa non. Se deal avèk yo, hein. Se deal avèk yo. Deal avèk yo paske ou pa ka kontwole yo. Lè y ap vini, pa gen anyen ou ka fè, se swa aksepte yo. Sinon, si w pa aksepte yo, papa, ou pral bezwen korije yo, w ap mouri. W ap mouri ti cheri, w ap mouri. W ap kite yo la. E toutes les erreurs passées, les choix, mauvais choix, les émotions, ou pa ka kontwole sa yo. Paske bagay sa yo, pitit mwen, e yo, pa gen lòm ki ka kontwole yo dayè. Kèlkeswa koulè w, konesans ou, sa w te ye a, ou pa ka kontwole yo. Pou ou panse m fini? Ah. Ah. Ou panse m te fini? Ah. Ou pa ka kontwole maladi non. Ou annik leve epi nen bouche, grip touse epi fyèv. Kote l soti ou konnen? Ou ka kontwole sa? Ou ka kontwole sa? Tande dan fè mal. Bon, kot dan fè mal sa soti mesye? We don't know, hein? No conoce. No, no sabe, papa. Ou pa ka kontwole moun k ap kite lavi w. Hein? Si w ta kontwole la, konbyen moun ki kite lavi w deja? E gen de fwa ou renmen nèg la, mesye, ou fou pou nèg la, epi nèg la, he doesn't care about you. He will leave you soon. You don't even know. Huh? Papa. Ala lavi difisil, papa, le chemin de la vie. Ou pa konn ki rezilta final yon sitiyasyon. M konnen gen anpil moun la k ap di, mesye, bon bagay, bon bagay. K ap ban m bon ti tèks sa, e pa vre? Match la mèt kòmanse byen pwòp, bon bagay. Goumen k ap pete talè, a. Epi ekip ou panse k devan an, se li k ka elimine nan wout. Oh, you don't know, you don't know. Zababap. Kiyès ki di w ane lekòl la ap fini byen? We don't know. W al travay se vre, se lè w fin travay w di, Thank you Jesus, gracias Jesus. Ou pa konn si w ap tounen, ou pa konn si w p ap tou al nan emergency a, ou pa konnen tou si yo p ap di w, ou p ap ka fè tout jounen an non frè, fè demi jounen al lakay ou. Le résultat final li up to God. Nan men nèg anlè a. Ebyen, ou pa konnen ki chanjman ekonomik ki ka fèt non, kòman, ki lwa k pral pran, ki pri k pral monte, ou pa konn kriz la, kòman l ap vin ye. Sa k ta di imigrasyon ta vin nan eta sa a? Etazini, yon moun konn fè 20 tan, yo pa menm okipe l menm non. Sa k ta di sa? Enben, ou pa ka kontwole sa non, apa. Aha. Enben, ou pa di m se vre wi. Se pou di m se vre wi, monchè. Pou make nan chat room nan la, se vre wi. Gen bagay ki pa sou kontwòl ou. Lè yon bagay pa sou kontwòl ou, sa w fè, prepare pou li. Sonje m di w, depi w dakò l konsa, enben pwoblèm nan, li mwatye rezoli. E sa k chemen lavi a tou wi. Pou moun ki pa konn emisyon an, e sa k chemen lavi a ye. N ap pale de lavi, n ap ba w de estrateji, de trik, de konesans pou konn kijan pou w deal avèk lavi a. Enben, e kisa w ka kontwole? Si gen bagay ou pa ka kontwole, men gen bagay ou ka kontwole tou. Enben, e de sa nou pral pale la, e la. Mesye, nan mòd frè Toussaint, gade yon gwo bout tonton emisyon, mesye. Ebyen, ou ka kontwole atitid ou. Sa e bagay ki sou kontwòl ou. Pa vin di m ke, monchè, se moun sa ki fè m maledve. Non, ou chwazi maledve. Kontwole atitid ou, kontwole reyaksyon ou. Ou ka kontwole sa. Ou ka kontwole objektif ou. Paske ou konnen ki vizyon, ki sa w vle akonpli. Men fò w pa banm bay moun fou tou. Pou w di ou pral achte yon limouzin, alò ke men yon bekàn ou pa genyen. Lè sa w ap pale de bay moun fou. Tanpri, kontwole objektif ou selon kapasite w. Ou ka kontwole pawòl ou tou. Pa vin di m ke monchè m te nève epi yon moun vini epi m al lage koze a, koze a fè dega. Ou ka kontwole lestomak ou, si w wè l glise, ebyen kenbe l pou pawòl moun pa pran lari. Ou konprann, lè yon moun fin di yon bagay, pou kenbe l. Wi. Ou ka kontwole limit ou nan lòt moun. Ou pa ka foure nan kòsaj moun epi pou di bon, e rete m rete m wè m la wi, gade m gade m wè m la wi. Non, c'est votre choix, mon ami. Hein? Eben, ou ka kontwole jesyon tan w. Tan w se pa w li ye, ou ka fè sa w vle avè l, ou ka pran l pou w dòmi, ou ka pran l pou al lekòl, ou ka pran l pou al nan garaj la, al aprann yon metye. Pa vin di m ke, mezanmi, tan an pase sou mwen, m bèy sa m regle. Se ou k chwazi l konsa, hein. Ebyen, nou sot ba yon pakèt bagay ou ka jere, e ou pa ka jere, men kounye a la, nou antre nan sa ou ka jere, ti gason. E sa, ou wè sa yo, depi ou fè erè ladan yo, pa gen moun k ap padone w, paske sa yo depann de ou. Eben, m konnen w ap pran anpil nòt la, anpil nòt, w ap pran anpil nòt e w ap reflechi anpil tou. Paske chemen lavi a, Kounye a w vin gen plis konesans pou atake lavi a, ou gen plis estrateji pou atake lavi a. Nan pa la ou fin gade emisyon, fin gade videyo a epi that's it. Pataje l a lòt zanmi, pataje l a lòt frè, ou konnen ke l ap itil. E pou nou tout, nou fè emisyon ansanm. Paske m ta renmen konstwi yon lòt jenès, yon lòt kategori moun. Ann ale non. Ou ka kontwole valè ak lafwa ou chwazi. Ou ka kontwole kisa ou dwe valorize, kisa pou w mete konfyans nan li. Pa vin di m se moun ki fè w mete l non monchè. Se ou menm ki fè analiz epi pou w wè si l bon pou ou, li konvenk kè w epi w pran l. Ou fè chwa de li, se pa sa? Nenpòt bagay ki vin devan w, se ou ki pou ba l valè, se ou ki pou met lafwa nan li. Se pa moun ki pou foure fwa nan ou. Bon, on ti trik m ap ba ou, tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Gen de moun, si w tande l vre, w ap tonbe anba. Ebyen, lòt bagay ankò ki enpòtan, e swen ou bay tèt ou, sa depann de ou. Pa vin di se moun ki kite w sal, moun ki pa t chanje rad sou ou. Ou malpwòp deja, ou konprann? Pa kite bagay sa rive w. Paske sa depann de ou. Yes, ou ka evalye tèt ou monchè. Se la nou mete fen nan emisyon an wi. Se te Pastè Vilima, Vilima Kesner ki te pote bèl cho sa pou ou. Ebyen, nou va yon pwochèn fwa nan chemen lavi a. Pa bliye kòman ou ka jere ensètitid ou. Ou gen la wi la. Ebyen, bonjou, bonswa e a la pwochèn. I love you all. Mwen renmen nou anpil. Yo te quiero mucho.